renmen iPhone pa vre? Li son mak k ap fè pale de li. Men èske w te konnen fondatè mak sa paran l yo te abandone l lè l te fèt? Istwa Steve Jobs pa ka pa etone w. Men avan nou kòmanse ou konn prensip la deja. Toujou sonje fè menm ti bagay yo. Abòne kounye a m ap tann ou. Ou fin fè sa, pataje videyo a a yon zanmi w. Nou se la fami. Se toujou yon plezi pou mwen pou m pot pou nou videyo nou mande m yo. Johann e Adolf Atta se de jèn inivèsitè ki te tonbe amoure. Johann Carol Schieble se te yon amerikèn dorijin swis. Li son jèn demwazèl ke papa l te trè strik, sitou pou stil de moun pitit fi l ap frekante, paske yo te fè pati de sa nou rele klas mwayèn nan. Adolf Atta John Andali, li menm se te yon mizilman ki soti Lasiri. Li te antre USA pou vin etidye. La menm li rankontre avèk Johann, lanmou met pye. Moun yo te tèlman damou, Johann te dezobeyi papa l pou l kontinye wout li avèk Adolf Atta. Yon bon lè, Johann deside vwayaje nan peyi Adolf Atta. Se la li tou ansent Steve. Lè l retounen USA, fanmi l yo pa t aksepte l e yo te di l pitit sa k nan vant li an pa dwe fèt paske l ap gate fanmi an. Johann te twouve l sèl e l pa t vle jete timoun nan. Konsa li kòmanse chèche moun pou adopte l lè l fèt. Aprè yon pakèt tan li fè l ap chache, li jwenn yon fanmi pou bay adopte pitit la. Lè Steve fèt, moun manman te tcheke pou adopte l la pa t pran l paske moun sa yo se te yon pitit fi yo te bezwen. Tousuit, Johann jwenn yon dezyèm fanmi pou pitit la, men l pa t twò dakò paske nèg la se te yon mekanisyen. Men kanmenm li te vin aksepte paske l pa t gen lechwa. Stephen Paul Jobs wè lejou le 24 fevriye 1955 a San Francisco an Kalifòni. Se la istwa Steve Jobs kòmanse. Moun ki te adopte l yo te trete l tankou yon boul lò, tèlman yo te renmen l. Pale avè l trè souvan fè l santi l espesyal. Depi tou piti, Steve pasyone de entènèt e de enfòmatik. Li vin fè rankont a yon ti zanmi ki gen menm prenon avè l. Non li se Steve Wozniak. Li menm li pasyone de teknoloji. Yon ti tan aprè, nèg yo kreye yon ti aparèy ansanm. Sou ti aparèy sa, ou ka fè apèl gratis. Ou rele nimewo w vle. Non ti aparèy sa, se Blue Box. Yo met ansanm, yo kreye anviwon 100 grenn. Yo vann tout. Steve Jobs grandi, li tèmine a etid klasik li, kounye a l prè pou l al nan inivèsite. Paran adoptif li yo te fè tout sakrifis pou yo mete l nan yon inivèsite trè chè, paske yo te trete l kòm en anfan espesyal. La li kòmanse frekante nouvo moun, se la tou li devni vejetaryen. Pòm son bagay li konsome chak jou. Aprè plizyè ane nan inivèsite a, l te jwenn yon nouvo zanmi, li deside ale ann End pou l te konn plis sou relijyon moun sa yo. Lè l retounen lakay, li chèche retwouve ti travay li te konn fè nan Atari a. Li menm ak Steve Wozniak te toujou zanmi, yo te toujou ap pataje bèl ide. Steve Jobs te tèlman vin dejenere avèk bagay vejetaryen sa, menm benyen l pa t konn benyen. L ap mache ak pil sant li anba bwa l. Odè l te tèlman nwi lòt moun k ap travay nan antrepriz la, yo te deside chanje lè towo a, yo voye l travay aswè pou kò l. Paske l te yon pyès enpòtan, yo pa t ka revoke l konsa. Steve Wozniak te deside envite l nan yon seminè yo te fè l espesyalman pou lèzenfòmatisyen, pou chak moun pataje eksperyans yo e aprann plis. Steve Jobs li menm te vle kreye pwòp òdinatè pa l paske l te gentan yon jeni ann enfòmatik. Li menm ak Steve Wozniak met ansanm yo kreye pwòp òdinatè pa yo. Se te yon glwa pou de jeni sa yo. Wozniak li menm te panse trè diferan avèk Steve Jobs. Li te vle kontinye fabrike òdinatè e fè chak grenn moun ki nan seminè a kado youn. Steve Jobs li menm ki bezwen lajan, li di non li pa dakò. Li eseye konvenk Wozniak pou yo kreye pwòp antrepriz pa yo, pou yo sispann travay a moun. Tou de nèg yo antann yo byen fasil, men te gen yon ti pwoblèm finansman. Steve Jobs te gen yon machin, li vann li pou 1500 dola. E Wozniak li menm te gen yon bèl kalkilatris, li vann li pou 500 dola. Lè de nèg yo te fin rasanble kòb yo, yo te bezwen yon non pou konpayi a. Steve Jobs te pwopoze Apple Computer. Non sa soti nan pòm, son bagay li tèlman renmen, li konsome l chak jou. Premye avril 1976, Apple Computer pran nesans. Se la tou nèg yo kreye Apple One. Nèg yo pa t gen lokal pou te mete antrepriz la. Steve Jobs te deside enstale l nan garaj kay li te abite a. La, konpayi a ap grandi. Nèg yo ap travay jou e nwi nan fabrikasyon dè zòdinatè. Te gen yon nèg ki te toujou la, non li se Ronald Wayne. Se te yon ami pwòch de Steve Jobs. Li te gen 10 pousan nan antrepriz la. Men pita ki vin rale kò l paske l pa t kwè a 100 pousan son pwojè k ap fè siksè. Wozniak a Steve Jobs fè premyè siksè yo, yo vann 50 òdinatè nan sa yo te fabrike yo, 500 dola pou chak grenn. Men Steve Jobs te bezwen plis lajan pou agrandi konpayi a. Nèg yo t ap chèche envestisè tout kote pou vin envesti nan Apple Computer. Alafen yo te jwenn youn, non li se Mike Markkula. Misye te envesti anviwon 250 mil dola nan konpayi a. Li pa regrèt lajan l lan, apre l te jwenn kòb li kat fwa plis de sa l te bay la. Steve Jobs te bezwen yon nouvo logo pou konpayi a, paske premyè logo a te parèt twò konplike. Nan premyè logo a nou wè se Isaac Newton ki chita anba yon pye pòm, ki te toujou zanmi l e ki te fè pati konpayi a. Li te vann 10 pousan l te gen nan konpayi a pou 800 dola, jodi a ki t ap evalye a 25 milya de dola. Ronald te deside fè yon logo trè senp e ki gen rapò avèk mak la. La, li achte yon sak pòm, li pran anviwon yon. semèn pou desine yo. Se la logo pòm mòde a soti. Li pran nesans an 1977. Konpayi a pa sispann grandi de jou an jou. Se la nèg yo kreye òdinatè ki pral fè Apple fè yon siksè san parèy, la Macintosh. Steve Wozniak kite konpayi a pou rezon pèsonèl li an 1987, e l tou vann 45 pousan li te genyen an. Aprè yon bon tan, Steve Jobs kite pwòp konpayi l pou l al kreye lòt bagay paske te vin gen yon konfli. Se lòt moun ki te pran plas li kòm direktè jeneral. Aprè depa de Steve Jobs, konpayi a pa t ap byen mache menm, li desann a zewo. Se la Steve pwofite kreye nouvo antrepriz tankou Pixar epi Next. Pixar se yon konpayi desen anime, se li k kreye Toy Story, Car epi Nemo. Nou konn tout siksè desen anime sa yo fè nan Disney. Next la li menm se yon konpayi òdinatè Steve Jobs te kreye men ki pa t fè twòp siksè. Aprè yon ti tan Apple achte Next, se la Steve Jobs tounen nan konpayi a ankò. Li tounen pran plas li kòm direktè jeneral, se la Apple Computer kòmanse bay pwoblèm a nouvo pwodui l yo. HP, Microsoft t ap mennen nan moman, Apple pase pye sou tout. Li vin avèk iMac an 1998, iPod an 2001, MacBook, iTunes. Aprè tout bèl bagay sa yo, tout moun vle posede yon pwodui Apple, paske pwodui l yo te parèt inik e yo fè ladiferans sou mache a. Sa k pral fè konpayi a fè pi gwo siksè l, se an 2007, Steve Jobs envante yon telefòn. Sou li ou jwenn entènèt, ou fè apèl, ou gad videyo, ou tande mizik. Alepòk, yon telefòn pa t gen kapasite pou posede tout bagay sa yo alafwa. Se telefòn sa n ap use jodi a, non li se iPhone. Konpayi a vin san parèy sou mache a. Se la Steve Jobs vin gen plis fanatik, li ouvri konpayi a dan lemond antye. Yo menm trete l kòm yon revolisyonè de telefòn pòtab. Steve Jobs pa janm sispann fè fanatik mak sa bèl sipriz. Yon ti tan aprè, li vin avèk iPad e le MacBook Air. Men Steve te soufri de yon kansè yo rele kansè du pancréas. Se yon kansè ki devlope nan selil pankreyas ou yo. Se li k touye Steve Jobs le 5 oktòb 2011, Palo Alto an Kalifòni. Steve se yon timoun ki fèt ke granparan l yo pa t aksepte l pou ran sosyal papa l. Jan l te toujou di a, li pa trete tèt li kòm un enfant abandonné. Li te wè tèt li kòm un enfant à part e l fè tout fanmi l yo regrèt dèske yo te egziste. Paske l kreye youn nan pi gwo antrepriz ki gen nan mond lan a yon fòtin ki evalye a 200 milya de dola. Nan espas kòmantè a, pa neglije fè m konnen iPhone a Android kiyès ki prefere w. Videyo sa, pa kenbe l pou kò w. Ba l yon like si w te renmen istwa lejann sa, Steve Jobs. Nou rive nan fen videyo a, mèsi paske w te ret avè nou. Abòne, like, pataje, kòmante. Orevwa, babay, a la pwochèn.